Ok. Èske w raple w ki trajedi ki te rive de fason mondyal, lè m di mondyal, kèk bagay ki pase nan mond lan ke w sonje jiskaprezan, ki make w? Paske avèk 87 ane, gen anpil bagay ki pase devan w. Raple nou non si w sonje kèk ti bagay. Bon, ti bagay m ap sonje, pèsonèlman de mwen menm, te gen yon afè de milisyen, yo te rele sa makout. Mwen, m pa kache di w, m te ladan l tou. Ou te nan makout la? M te nan makout la. Men fason m te konn sèvi sen e sof, lè Jean-Claude vin ale, gen nèg ki nan mawon, mwen m rete kin. Gen nèg pa t konn bat moun. Yo di makout yo te konn bat moun. Yo te konn bat moun, fè bagay ki mal. Bon, mwen menm, mwen te sou-enspektè bòlèt. M konn arete timoun k ap fè raf. M pran raf la nan men yo konsa, m kaponnen yo. Lè fini m mande ki paran yo, yo di m men tèl paran, m remèt afè m di timoun. Apre sa, lè n ap fè l, pou l ban m siyen pou nou pa gen pwoblèm, e tou senpleman. Men makout la lontan, se te yon. Bagay te di anpil. Men mwen menm. Men ki wòl, bon, etan done ke n jwenn makout la, n ap tou fè ti pale de li. Paske gen anpil timoun k ap gade la ozalantou ki pa konn sa k rele makout la. Kisa makout la te ye? Èske te chèf, moun nan te chèf, bout makak lè sa? Moun nan te chèf, pa sèlman bout makak. Makout la te pot zam. An te pot zam tou? Makout la pot zam. Mwen menm, mwen menm k ap pale avè w la. Ou te konn pot zam ou? M konn gen de zam. De zam sou ou? M konn malad, m pral lopital Sagalè, mete zam mwen abò mwen avèk katouch yo ladann nòmalman. M pa mete l anba chemiz non, vizibleman. Vizibleman, pou tout moun ap gade. Wi. Lè sa a ou sèl wa wi. Mezanmi! Pase chak moun ki pote zam, depi zam nan sou moun nan, nan moman moun nan sèl wa. Se sa. Ok. Men, etan done ke ou menm ou pa t konn kòmsi bat moun jan w di a, men nèg ki te konn bat moun yo menm, e. Wi, apre yo konn ale, nèg sa yo, yo nan ti soulye. Yo pa ka rete nan bò lakay yo? Non. M gen zanmi mwen, jiska no jou. M gen Emilien Etrèn, li te zanmi m. Ok. Li te nan makout tou? Li te nan makout tou. Gen gon fèt konn ap fete Twen, rele fèt Sentàn konsa. Wi, Sentàn, m konnen fèt sa. Le 26 janvye, yo vin kote m, di m, tanpri, prete yo zam pou y al fè ti chèlbè yo, y a fini y a pote l ban mwen. M di, a, monchè, o, prete moun zam pa fasil non. Gon moun ou prete l la, epi l al fè entrigan avèk li. E si sa rive lwen, y ap mande pou m met zam nan. Ok. Men èske zam lontan, yo te ba w yon ti papye pou ka mache avèk zam ou lè w rive yon kote? Lè sa a, mwen gen yon kat nan pòch mwen ki make La carte est valable sur toute l'étendue du territoire national. Ah, ok. La carte est valable. Ou otorize pou mache avèk zam ou? Wi. Kote w ale, depi se nan Ayiti ou ye, ou kapab. Sa vle di ou konn tire la, si m ta ba w yon zam la, w ap ka tire? Premyè. Se pa menm zam lontan, kounye a gen 9 milimèt, gen yon pakèt. Premyè kote yo montre m tire. Men kòman yo montre m tire. Se sou lanmè Gran Gwav m ale, yo lage yon vesi sou lanmè a, vesi a ap fè epi yo di w pou vize vesi a, pou lage yon katouch sou li, touch! Depi w pran vesi a, yo wete w konn tire. Si w pa sa bò vesi a, w pa pran, pandan ou konn vesi a, lè l sou lanmè a, e l ap fè elan, li pa rete an plas. Li pa rete an plas. Si w bezwen pran li, se devan pou w vize. Si w vize sou li, l ap gen nan deplase. Se devan w vize konsa, etan vesi a ap naje, ou pouch! Ou lage katouch la. Ok. E bay mwen fè, e pa pou lwen. Trè byen. Bon, mezanmi, m panse mesye ki te, se yon pakèt gwo bagay la, nou remèsye Toy ki fè n jwenn avèk papi sa. Monchè, gen de bagay ki di la, sitou pou bagay makout la. Men, kounye a pa gen makout, n ap gade peyi a, se yon kesyon de, èske m kapab konpare makout avèk bandi kounye a yo? Woy, se pa menm bagay. Pa menm bagay. Paske makout la, ou tande, gen k ap fè entrigan, gen se sekirite y ap bay. Ok. A epòk makout la, ou mache nan lari lè w vle. Men aktyèlman, ou pa kapab. Ou pa sonje yon moun ou te kale pandan makout? Bon, pandan makout, yon sèl moun mwen kale. E li la toujou oubyen? Moun mwen kale a, se pa fòt mwen. Ok, li te fè dezòd. M ale nan sèvis Gran Gwav e chak vandredi apremidi, yo mande n pou n al fè egzèsis, apre egzèsis, ou tou rete fè nwit la. Yo, e gon seri moun Gran Gwav la konn ap fè yon bagay, yo rele dans banbou. Yo travay ak yon eskwad lajounen, yo travay. Aswa, yo rankontre anba yon tonèl, y ap frape, epi gen youn ki bay lòt yon kout tanbou nan figi l konsa. Epi kòmandan milis la di nou, li voye nou de al arete yo, mennen ba li. Lè nou rive, nou pale avè l trè byen, nou di, Moun nan, yo di, mesye, silvouplè, w ap akonpaye m, kòmandan an bezwen w. Youn di non, li pa prale, e depi maten nan travay, se anmize y ap anmize yo la, li pa prale. M di w pa prale, ou prale, wi jènjan. Li di m pa prale. Sa m rale yon makak, m pase l twa makak, paw, paw, li di, an, e mwen menm, m pa kòmandan, li vin ban m nòt kòmandan. Li di, kòmandan, ou pa bezwen ban m ankò, nou prale, ann ale. M pran li, lè te kòmandan Jisten Pyè Pòl, m pran li, m mennen bay kòmandan an. E tout moun, apre sa, m gon yon mesye ankò rele Mèdilyen, papa Riklès. Li te fè yon dezòd avèk mwen. M rele Jemelès la, m mete l nan pye siwèl sa n ap pale la. Sa m bay misye plizyè bwa la. Bon, plizyè bwa. Nan vi mwen. E de moun sa? E de moun sa ou bat? M antre nan bagay sa, bon, m fè konbyen lè? Divalye te antre an 57. 1957. Mwen, m antre, mwen menm nan makout la an 60. 3 zan apre, apre prezidan an. 3 zan m nan makout la. Ebyen bon, jiskaske Jean Claude vin ale tout bagay fini, de sèl moun sa menm leve sou yo. Bon bagay. Men, èske nou te konn, yo te konn peye nou? Yo pa konn peye nou, non. Yo pa konn peye nou? Yo pa konn peye nou. Paske gen pafwa mwen menm, tèlman. Non, pa konn peye anpil kòb oubyen kòman? Se te jis pou. Yo konn bay yon ti bagay konsa pa ane, le 29 jiyè, se fèt, e fèt makout, jou fèt la, yo dwa bay yon ti bagay. Apa de sa, e gen yon bal ki konn ap vin jwe Gran Gwav la, ki rele Septentrional. Lè yo voye w al siveye dezòd moun k ap antre san yo pa peye nan pòt, yo voye n al siveye pou nwit la, yo konn ban nou yon ti kraze. Wa, m jwenn anpil bagay, m jwenn anpil bagay de makout. E se yon bagay ke m te konn tande, m tande moun ap pale de li, men m pa t konnen sa k te makout la. Alò, etan done ke m wè w, m pa konnen èske w te gwo nèg lontan oubyen èske w te pi bagay, ou pa t janm gwo nèg, men, men. M te toujou ti nèg, ti kò jan w wè m nan, m pa t gwo nèg. E kounye a, okontrè, nou koumanse granmoun, m vin fè yon ti dedi, men m pa t gwo nèg. Ou pa t gwo nèg, men ou te. M pa t gwo nèg, men m te djanm. Ou te djanm. E menm jan avèk mwen, m pa gwo nèg, men m djanm gras a Dye, nou djanm.